Bonswa, sa k ap fèt? Non pa m se Prodi Chandou. Jodi a m rantre lakay nou ak yon lòt videyo. Videyo nou pote pou nou jodi a, nou vin pale nou de Carel. Donk, avan nou antre nan videyo a, m ap di mèsi ak tout moun ki abòne a chanèl la e ak tout moun ki pral abòne a chanèl la. M ap di nou yon gran mèsi pou sipò nou ban mwen. Èske se vre sa mesye a di nan videyo a, Carel fè l vre? Èske se pa paske Carel ap fè hit nan moman ki fè l di l? Ann ale pou n tande si sa l di. Kaline Dupoux ye, ki poukisa Kaline Dupoux pa jwenn jistis? Kite m fè yon ti replik. Gen Rose Dalia Saint Louis ki soti nan lakou Gonayiv, ki te chanpyon Digicel Stars m kwè 2014 dènyè edisyon yo. Carel Pèd te mande l soti. Li menm li panse e lòt bagay, li te fè yon ti soti a misye. Lè misye, tout soti misye a, misye al nan otèl Montana, al nan manje, bwè, apre sa misye mande l pou y al benyen nan pisin, bagay sa yo, li di l pa t soti pou sa. Epi Rose Dalia Saint Louis, manzè klase Carel nan wòl li. Carel, Rose Dalia sa, manzè te chanpyon Digicel Stars. Gon ti dam ki rele Salina Charles, m kwè manzè te chanpyon Digicel Stars an 2010. Menm Carel sa pa janm kanpe nan tekste ti fanm nan, l ap di l monchè, e depi lontan li te konn chante depi lepòk sou Telemax, kounya li rive nan yon moman e li k ap ranpòte, e li k ap ranpòte Digicel Stars la, sa epòk 2012 m ap di nou la. Epi l ap envite ti dam, kòm ti dam nan pa t gen mennaj alepòk, misye soti ak ti dam nan. Si nou mande m èske l te kouche l, m pa konnen. Si nou mande m si l pa t kouche l, m pa gen tout enfòmasyon yo, men se sa yo di m. Men Kaline Dupoux, se yon jèn ti dam alepòk 2001 ki te genyen 15 an. Carel Pèd nan zafè fè pòz nèg radyo l depi lontan, nan zòn Pòdepè yo, nan raje Pòdepè yo. Dayè ti dam nan te nan pi gwo lekòl ke misye, ti dam nan te lekòl Notre Dame de Lourdes. Notre Dame de Lourdes, tout moun Pòdepè konn se yon bèl lekòl li ye. Se yon bèl ti dam, se la l te lekòl. Misye ki te gen foli vedèt li depi alepòk, gon bagay foutbòl, se yon gon bagay foutbòl ki t ap fèt nan lakou Pòdepè. Misye bay pa ti dam nan pawòl, kòm li t ap koze avè l depi lontan, misye bay ti dam nan pawòl, li bay ti dam nan pawòl, l al lakay li a ti dam ki rele Kaline Dupoux a, lè sa ti dam nan gen 16 an, misye abize ti dam nan, misye te an otorite, an pozisyon dotorite, paske misye te gentan nan bagay radyo Pòdepè, ti dam nan li menm se 16 an sèlman li te gen, e misye t ap anmègde Kaline Dupoux depi a laj de 15 an, e misye arive kouche ti dam nan, e l arive ansent ti dam nan. Bri t ap fèt, bri t ap fèt, misye pran ti dam nan, l fè l al jete pitit la, ti dam nan te bay anpil san, ti dam nan te endispoze. E Carel Pedza pa la swit, ta pral vin nan Pòtoprens, vin fè pòz gwo koko, gwo kolani. E nan tout pwoblèm paran ti dam nan t ap bay ti dam nan, lè bagay la te gaye nan vil Pòdepè, misye te di ke li menm, lè l moute Pòtoprens, li gen pou l ede Carline Dupoux nan tout vil. E Carline Dupoux pa menm gen nimewo telefòn Carel kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. E Carline Dupoux se pi gwo blesi manzè ap viv, malgre manzè gentan fè 2 pitit la a lè aktyèl li marye, men se pi gwo blesi ki genyen nan tèt li jounen jodi a la, jan Carel te vyole l, Carel te fè te ansent li, epi ki te fè l pran yon seri de vye grenn nan yon vye doktè Pòdepè ki byen avèk li, ki mennen pitit lan kote a laj li 16 an, foure yon pakèt vye grenn nan bouch li bwè, epi l ta rive jete pil mas san sa ki se timoun nan ki t ansent lan. Sa vle di, nèg sa yo soti nan raje. Poutèt sa m toujou di nou, gon seri de nèg ki konn fè yon seri de zak nan kote yo sot andeyò, kounye a yo vin popilè nan Pòtoprens, fò n al mennen ankèt nan zòn kot yo rete, pou n al vin dèyè dosye yo, e fò gen nèg ki ame bra yo de kouraj pou yo vin denonse vagabon sa yo. Ebyen se vagabon sa jounen jodi a la ki popilè nan lakou Pòtoprens, ke palè nasyonal ba l fè nenpòt kèl djòb sal pou li, epi k la tou pou l fè basès devan yon seri de fanmi milat ki gen nan peyi a, epi yo pran nèg sa yo pou serye. Se menm jan ak Valery Numa nan Pòtoprens, ke tout moun ap di w jounalis modèl, jounalis modèl, nou di non nou menm, nèg sa yo pa ka jounalis modèl pou nou, paske mwen menm m t Ayiti, epòk 2009 sou Preval, Lè minis jistis lan, Valery Numa t ap kesyone l, se yon kesyon de dwòg Pòdepè, misye te di menm ou menm m ap mare w nan dwòg la tou paske ou gen ti bagay nan pòch ou nan dwòg la. Tout asosyasyon jounalis t ap bay pwoblèm, epi yo fè bagay la kraze, yo mande Preval revoke minis jistis lan, yo fè yon kout pat sou minis jistis lan, yo jete minis jistis lan, yo ranplase l. E dosye sa a m ap dokimante jiskaprezan sou li, m ap vin avè l. Lè sa tout, lè sa Jacques Sans Peur ki te responsab jounalis nan peyi Dayiti, tout jounalis yo nan peyi Dayiti, Jacques Sans Peur rele Preval, li mande èske l bezwen peyi a kraze nan men l? Èske l bezwen pou l pèdi pouvwa? Jacques Sans Peur, on nèg, on granmoun ankò, sou kesyon minis jistis la rete l di. Li di jounalis Vision 2000 la, li di menm ou menm tou n ap mare w, ou gen pou w reponn kesyon nan kesyon dwòg Pòdepè a. Sa vle di gon seri de nèg nou wè k nan peyi Dayiti, nou wè k plen kòb nan men yo, nou menm n ap mande èske se mikwo k ba yo yo, e men epi pou fò n al fè rechèch pou n konn kote yo jwenn kòb sa yo, sa k fè yo la jounen jodi a. E ti dam sa ki Lèzetazini Damerik ki t ap travay nan yon otèl Valery Numa genyen nan zòn sid peyi a. Manzè di konsa, lè ke l al netwaye chanm nan, mari l, mennaj li a te lòt bò, l potko marye men yo te fiyanse. Lè l al netwaye chanm nan, lè l rete nan chanm nan, lè l vire do l, lè l gade l wè se pdg a k nan menm chanm avè l k ap manyen dèyè l. Lè l di misye rete, rete non, misye fè fòsing pou l te kouche l. Li menm, konsyans levanjil li, kòm se kretyèn li ye, l pa dakò bagay konsa, ebyen li retire kò l, epi l tou kite otèl misye a, misye tou fout li deyò tou. Epi depi lò, l pa janm pase kot moun konsa. Jounen jodi a, l ap pran plezi l Lèzetazini Damerik. Mari l ba l anpil respè paske l pa ta asepte kouche devan gwo toriyan sa yo. E menm nèg sa yo, sonje Valery Numa, gon bagay m t ap tande sou bagay vyòl nan peyi Dayiti. Misye te rete nan emisyon l lan, li di ke èske se pa medam yo k fòse mesye yo fè vyòl sou yo tou, lè y ap abiye a ti bout jip, lè y ap abiye a ti bout kòsay, ki met tout lonbrit yo deyò, ki met tout kò yo deyò. Epi di, i mande èske se pa medam yo k fè nèg yo vyole yo tou. Gade travay yon jounalis nan nenpòt kèl peyi serye, nèg tankou Valery Numa, e wè l ta pran yon mikwo yon kote l ta anvi pale ladan, men si l ta benyen pale, plim ni pou l ta pran pou l ta met nan bouch li pou l pale, aprè kokennchenn deklarasyon sa. Si e sèlman si l ta vini l ekskize l a tout ekskiz, fout y ap peye sa chè a nan kèlpòt sosyete sivilize, nan kenpòt sosyete eklere. Ebyen jounen jodi a la, Kalin Dipou, nan peyi Pòdepè, manzè pa janm al Etazini, li poko janm vin Kanada, li poko janm vin Lafrans, manzè ap viv avèk on veritab pwoblèm, on chòk psikolojik de sa Carel Pèd te fè l la. Sitou jounen jodi a la, depi l vire Twitter l, li wè se Carel Pèd, depi l vire Facebook li, li wè se Carel Pèd, depi l vire WhatsApp li, li wè se non Carel Pèd y ap site, depi l vire kèlkeswa rezo sosyo a, l wè nèg sa yo, se non yo k ap site, sa vin fè plis enpak psikolojik sou li toujou. M mande dcpj, lè ke m ap mande Kalin Dipou e m ap fòse l tou pou l al pote plent dcpj e m ap fòse pou m kanpe dèyè plent lan, pou m kanpe rèd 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 dèyè Kalin Dipou. Si l pot plent dèyè dcpj, mwen menm m p ap kache pa lo kote m ye a m ap fè swivi de dosye a o nivo dcpj. Dayè dcpj gon jèn gason ladan k rele Frédéric Leconte, se yon jèn gason k ta renmen travay, m t ap mande medam yo, nenpòt zak nou sibi nan men vòlè sa yo nan peyi Dayiti k fè pòz popilè yo, ki depi aprè midi yo moute radyo y ap radote, y ap fè bwi, tout nèg sa yo depi nou gen kouraj, depi nou gen kouraj e al pote plent dcpj, e Morvan John Colem si m gen yon fotokopi plent lan, m ap fè l rive pi lwen ke nou pa ta janm panse, e sa m ap di nou. Paske Òganizasyon ki di y ap defann dwa moun oubyen defann fanm nan peyi Dayiti yo, kiyès ki ba yo djòb se nèg politik sa yo, e tout sa nèg politik sa yo di yo se sa. Se poutèt sa jounen jodi a m gon seri de medam nan peyi Dayiti ki marye se vre, men e pa fòt yo peyi a pa gen travay, se sou bib yo yo kouche tout lasent jounen sou kabann yo y ap priye. E medam sa yo lè y ap priye son sèl bagay yo mande, yo mande ke lè y al travay demen si Dye ve pa kite patwon an Bondye ki nan syèl la, pa kite patwon an. Pa kite direktè a vin poze yo kesyon. Paske direktè nan peyi Dayiti yo, premye sa yo fè lè yo anvè nan biwo, yo gade fanm ki bèl. Si yo te vin travay pou premyè fwa kòm direktè jeneral, premye sa yo fè yo pase nan tout brigad yo, yo pase nan tout biwo yo, y al tcheke fanm ki bèl. E nèg sa yo, lè yo rive nan biwo yo, yo toujou panse se Bondye. Men sa Carel reponn apre live la. Jan m wè la, bagay la genlè ap rive nan leta? Èske l ap rive nan leta? Èske Carel koupab ou inosan? Jiska prezan, m pa konnen. N ap swiv ti tèt zen sa pou n wè kòman l pral dewoule. Mèsi paske w te pran tan w pou te gade ti videyo a. Pa bliye like, pa bliye abòne a chanèl la, kite yon ti kòmantè pou w di m kisa w panse de videyo a.